ki make lavi m, m pral rele mari m, li anndan, m pral wè si l sonje, paske jodi a se fèt lè nou te fiyanse, m pral wè si mari m sonje. Baby! Chérie! M pale w. Ki jou jodi a ye? Èske w sonje? Jodi a, m pa sonje non ki jou jodi a ye. Jodi a, nan ki mwa nou ye la? Jiyè. Jiyè. Oh, baby, yo saj wi cheri. Ou ta di m sa wi, nou ta fè yon fèt, fò nou fete tout jou wi ki enpòtan nan vi nou, tout jou nou, tout sa nou fè fò nou fete wi. Ou ta di m sa baby. M pa fè fèt men m gen yon kado pou ou. Kot kado a? Vwala. Oh! E pi bèl kado yo te ka ban mwen baby. E pi bèl kado wi yon fi ka bay yon gason. Vrèman. Pote yon bebe pou li. Ou renmen kado a? M kontan wi baby, m renmen kado a. Oh! Ou ta di m sa m ta achte yon kado pou ou baby. M ap achte yon chanpay mwen, ou te vide sou tèt mwen. M ap achte yon chanpay pou ou pita. An fredi sa? M pa bezwen. Fò nou toujou fete chak bon moman, chak bon jou nou pase avèk madanm nou, avèk mennaj nou. M kontan bebe pou kado sa, pi gwo kado ou te ka ban mwen. Pi gwo kado yon fi te ka bay yon gason se pote yon bebe pou li. M kontan cheri. An ou ka chante chante ki di Quand je regarde autour de moi, je vois ta gloire, Seigneur Jésus, j'ai été béni, comment ne pas te louer. Ok la famille, se li. Si nou te renmen ti videyo sa, enjoy. Nou espere ke nan wè. Alò m te vle raple mari m ke jodi an se fèt lè ke nou te reyini fanmi nou yo ansanm pou nou te kapab pran desizyon pou nou te rantre dans le lien du mariage. Alò, jou an se te yon jou ki te makan pou nou. Nou pa oblije pase san nou pa len e sonje lòt, ke kote ke jodi an se te yon jou ke nou pa gen dwa bliye. Sa ka rive nou pa fè selebrasyon, men nou dwe raple nou jou yo pou nou fete tout ti detay yo nèt ki te pase nan vi nou. Ok, se te zanmi w Sè Celine, li te kontan avè w. Si w te renmen ti videyo a, pataje l, kite yon kòmantè. M ap rewè w nan yon pwochèn videyo. Bondye beni nou. Tchao!